Sa vle di ke si w bezwen kat moun ki gen onè, ki gen respè nan sosyete Izrayèl alepòk, se te kat mesye sa yo. Men pa pou otan David, nan zye Bondye, li gen yon lòt valè. Men sa k pral pase, lè Sayil pral gade ke l ale nan batay anfas Filisten, men koulye a gon yon jeyan ki se Golyat. Men pa gen yon moun ann Izrayèl ki ka desann towo sa a. Men se jou la, Labib rakonte nou ke men yon ti piti ki se David e ki vini, li di, Mwen m kapab, paske Bondye Izrayèl la pa genyen moun sou latè ki ka mete l an defi. E nèg yo sou dout, yo doute de David la, yo pa kwè David ka fè l vre. E David la pral di, Mwen pran Bondye kòm temwen m, pa gen moun ki ka bay Bondye sa a defi. E se la nèg yo pral abiye David avèk yon manto e pou l antre nan chan de batay. David di, Non, sa a twò lou, li tire l, li mete l atè. E se la konfli a pral kòmanse. E David pral pran fistibal li, li pral pran e desann nan dlo a, li pral pran kòm yon resèt e de wòch. E pandan l pral rive, e jeyan an pral rale epe l. E premye bagay jeyan an pral di, li di, Men, nou konsidere m kòm yon chyen pou n ap voye yon timoun konsa anfas mwen menm, Golyat. Alepòk, se te nèg ki te pli konsidere sou tout latè kòm jeyan. Èske n la avè m? M pa mande nou amèn. M pa bezwen, si nou pa santi pou n di amèn nan, pa ban mwen l, pa di l. Se si n santi pou n di l, di l. E pandan li di, e misye ap avanse, Golyat ap avanse, David ap avanse. David pral di, ou menm w ap avanse sou mwen avèk lans, avèk gwo zam lou, avèk epe, men mwen menm m ap avanse sou ou avèk Lespri de Letènèl, avèk Letènèl dèzame m akonpanye, m ap avanse sou ou. E Bib la rakonte n ke David atenn Golyat pa yon ti grenn wòch ki sòti nan yon fistibal, pandan Golyat menm gen gwo dezagreman nan men l. Èske w la avè m? Ya, konfli a kòmanse la. Men koulye a, sa k pral kòmanse konfli a, se pandan Sayil pral antre nan vil la, e pèp la kòmanse ap chante. Y ap di, David, Sayil desann 1000, men David desann 10 000. Èske w la avè m, legliz la? Sa vle di ke ou wè Sayil la kòmanse redui nan pisans li, li kòmanse redui nan pouvwa l. Koulye a, se Sayil pèp, David pèp la wè kòm moun ki ka mennen Izrayèl. Men Bib la pral rapòte ke David pral lakay Sayil pou l al pran enstriksyon wayal. Paske Bondye konsa l fè l. Li pa voye w yon kote san w pa gen sa k rele konesans. Èske w la avè m? L ap voye l la. E sa l te fè pou Moyiz? Li voye Moyiz lakay Farawon an, paske Moyiz genyen pou l ale anfas Farawon an. Fò l gen estrateji a, fò l gen langaj, fò l konn pale byen. Paske mesye sa yo, yo vèse a lekriti, yo gen konesans. Èske w la? Donk, koulye a, konfli a kòmanse la. Malgre Sayil la, David la, y ap fonksyone ansanm. Men Sayil gen yon bagay andedan l kont David, se atenn souf David. Men Leseyè nan amou l, èske m pa konnen m ka jwenn yon Jonatan nan asanble a oubyen aktyèl nan legliz? Èske ka gen yon moun tankou Jonatan? Apre lanmò Sayil, moun ki sipoze mete wa Izrayèl se Jonatan. Paske se yon dinasti, se fis an fis. Sa vle di papa tonbe, fis pran. Fis ki ranplase a tonbe, yon lòt pitit pral pran. Se konsa l ye. Men Bib la pral di m nan vèsè 17 la, nan menm chapit 24 la, pi wo, yo di m Jonatan renmen Sayil tankou nanm li. Ha! Sa se yon gwo bagay li ye wi. Yon nèg ki sipoze wa nan plas papa l pou l al renmen yon nèg k ap vin ranplase l. Li p ap wa ankò, li p ap ka wa. Otan de fwa David resisite, Jonatan p ap ka wa Izrayèl. E li konn sa trè byen, li renmen David la tankou nanm li. Se yon gwo pawòl, wi, frè e sè. Bagay nou p ap jwenn jodi a nan mitan nou. devan nou la, w ap sezi wè gen plis Sayil, gen plis Abnè, men ou p ap jwenn Jonatan. Jis avan m franchi, si m gen yon sijè m ka trete pou jodi a, li pa lòt ke pou m di w, Je ne mourrai pas, je vivrai. Èske w la? Si m gen yon sijè m ka trete pou ou, Je ne mourrai pas, je vivrai. Mwen p ap mouri, m ap viv. M pa bezwen di rès la, ou menm ki vin atè. Men sa k pral parèt yon ti jan konplike pou David, Jonatan, pi bon zanmi David, ki la, k ap travay, e David konsidere anpil, e David respekte anpil, e misye respekte David osi anpil. E w pral wè gen yon konplo k ap monte kont David nan wayòm nan. Pa kiyès? Pa papa a Jonatan ki se Sayil. Pa kiyès? Pa Abnè osi, ki se kòmandan lame a. Men, Jonatan pa konn anyen. Ou wè sa m vle di w pa la? Lè y ap moute konplo a kont ou, moun ki pi bon zanmi w nan p ap konnen. Moun ki pwòch ou a, moun ki te ka delivre w la, moun ki ka anpeche ke ou mouri nan moman an, li p ap konnen. E konsa bagay la ye. Sa vle di, de tou lè tan, Bondye toujou bezwen yon Jonatan, pou l itilize yon Jonatan pou epanye yon moun nan yon sitiyasyon. Ay, lè w pral moute sou pyèj lan, Bondye bezwen yon moun pou l di la gen yon pyèj. Konplo a moute. Konplo a moute kont David, men Jonatan pa konnen. Ou va gade nan premye vèsè a, men Dye nan amou l pou David, li flache David ke gen yon konplo kont li. Èske w la avè m? Pandan l flache David ke gen yon konplo kont li, men koulye a gen yon fèt ki rele fèt de la nouvèl lin. Fèt sa a yo konsidere kòm yon fèt de la fami. Sa vle di ke yon fèt yo fete kòm Lachin fete l, Ejip fete l, a Wòm fete l, e Lagrès fete l. Yo fete fèt sa a chak senkyèm e uityèm jou dan le mwa de septanm nan ane a. Sa vle di fèt sa a pou yo reyini fanmi yo, pou yo reflechi ansanm, pou yo pale, pou yo, alelouya, konvèse, pou yo konn sa pou yo fè, kisa pou yo pa fè, kòman fanmi an ye, kòman fanmi an pa ye, byenke gen lòt bagay dèyè l, men se sa yo ba w an premye. Men se la ke wa Sayil pral fete fèt sa a. Pandan wa Sayil pral fete fèt sa a, wa Sayil prepare tout sa l gen pou l prepare. Men sa l prepare pou mesye David, se yon lans li prepare pou mesye David. Se vre, David ap vin chita a tab avè l, David ap vin manje poul avè l. Men, an rezime, se yon lans li prepare pou David. Se pa poul li prepare pou David. E pa zwa, se pa kochon, se pa kabrit. Men se yon lans, se yon epe, se yon flèch li prepare pou David jou sa a. Èske w la? Li prepare yon flèch pou David. Epi David kontre avèk Jonatan nan premye vèsè, dezyèm vèsè, li di, Jonatan, mwen konnen trè byen ke papa w ap chèche pou touye m. Jonatan di, se pa vre, monchè, papa m pa janm fè anyen pou m pa konnen. Papa m pa ka gen plan pou l touye w, men mwen menm pou m la, pou m pa konnen, m ap konnen. David di, wi, m sèten. Wi, m sèten ke li gen yon plan pou l touye m. Jonatan pral di David, pa gen pwoblèm. Mwen menm, mwen menm mwen pral chèche sa k nan plan papa m. Si papa m gen pou touye w vre, m ap fè w konnen. E si l pa gen pou l touye w, m ap fè w konnen. E pou David ka sèten, pou David ka si, li di, m pran Letènèl dèzame kòm temwen m. M ap fè w konnen ke si w ap mouri, e m ap fè w konnen si w p ap mouri. E se la vre, Jonatan ale, li antre, li chita a tab avèk papa l. Men li di David, Sòti kote w te ye a, al chita dèyè pil wòch sa a. Li di, Ou wè, si ou wè m voye flèch la, l ap depase pil wòch la, m ap gen yon jèn ti gason avè m, si w wè m di l al chèche flèch la, si m di l men chèch, men flèch la pi lwen e de li, konnen ou pa bon. Men si w wè m di l, men l omilye de ou, pran l, ale, konnen papa m gen plan pou l. Epi Jonathan antre vre, e l chita a papa l. E Sayil pral mande Jonathan, Kote David, fis a Isaï an? Isaï a, kote l? Yè l pa t prezan. Jodi a ankò l pa t prezan. Men plas li a rete vid. Kisa l ap regle? Kote l ye? Jonathan pral reponn, Papa, li mande m pèmisyon pou l ale a Betleyèm, paske l gen yon rankont kòm abitid avèk fanmi l. Yo pral refè yon sakrifis de la famille. Sa vle di ke yo pral manje, se yon abitid, yo pral fete, yo pral brile vyann olokos pou yo ofri yon sakrifis pou fanmi an. Paske pafwa fanmi an konn peche. Nèg yo fè tout sa yo pa ane pou yo gade, pou yo wè èske si fanmi an pa gen peche, pou yo mande Bondye padon. Yo rete la. Epi sa k pase? Pandan Jonatan ap tcheke, David leve kanpe l di, Kot David? Sayil leve kanpe l di, Kot David? Jonatan di, M ba l pèmisyon. Li te mande m pèmisyon pou l al a Betleyèm, mwen m ba l pèmisyon. Sayil di, Wi, fils pèvès. Ou pa konnen otan de fwa David egziste. Se yon wont li ye pou ou ann Izrayèl, ni pou wayòm ou an, e menm pou manman w. Li di, Al chèche l, voye chèche l pou mwen, paske l diy de mò. Èske n tande, mè frè e sè? Voye chèche l, li diy de mò. David, wi, ki sot desann Golyat, wi, anfas, amèn, wi, pèp Izrayèl. David ki sot desann Golyat e ki t ap bay Sayil defi, san l pa touye pèsonn lòt moun nan nasyon an, san l pa, alelouya, fè yon krim, yon defi l leve pou Bondye. Men nèg sa a diy de mò, li sipoze mouri. Li sipoze mouri. E sa k fè m di w maten an, mwen menm m p ap mouri, m ap viv. Sa m vle di pa la, gen de konplo ènmi an moute pou ou, gen bagay y ap panse, gen konplo yo moute, yo bezwen atenn lavi w, yo bezwen fin avè w. Sa vle di ke gen yon jan nèg yo fè bagay la, e ou menm ki mèt afè a, ou pa ka konnen l. Ou menm ki avèk moun nan, ou manje avè l, ou bwè avè l. Amèn wi, nou dòmi menm kote pafwa. Èske w la avè m? Nou fè ministè ansanm. Èske w la avè m? Nou pataje sekrè ansanm. Bagay pou n pataje a lòt moun. E pa pou otan, sa k anba men l pou ou, e pou l elimine w, e pou l touye w, e pou l fin avè w. Amèn wi. Alelouya legliz la. E pou w pa egziste ankò. Men gen yon Letènèl dèzame ki di, Je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Letènèl va chatye, men ou n'est pas livré à la mort. Amen. Oh, Jesus. Ya. Ou avè l, ou manje avè l, ou bwè avè l. Li la, l ap di pas, pas. Sèvitè Bondye a, evanjelis. Mesye, andedan legliz, li lè pou nou kite Sayil. M pa bezwen Sayil legliz la, m bezwen Jonatan. M pa bezwen Abnè legliz la, m bezwen Jonatan. M pa bezwen, alelouya, moun sa yo, paske se ipokrit yo ye, kriminèl yo ye, y ap manje yo, m pa vle yo. Men lè m wè Jonatan, yon nèg ki gen kè de chè, e pa kè de pyè, yon nèg ki wè moun tankou moun, e pa tankou pye bwa, e nèg sa m bezwen bò isi, e nèg sa m bezwen nan legliz la. Alelouya. E nèg sa m bezwen. E gade maten an lè m ap gade. M gade m wè pastè Roger parèt deyò a, m wè apot lan, m di prezidan, m wè 2 moun enpòtan deyò a, mache al jwenn yo. Èske w la? M pa t panse, m pa t espere a sa. Men lè m wè yo la, sa fè kè m kontan, m an jwa. Paske m pa vle Sayil legliz la. M pa vle Abnè a. E Jonatan m bezwen. Yon nèg tankou Jonatan ki konnen l ap moute wa Izrayèl, men li di zafè pou l ba yon moun vi. Yon nèg tankou Jonatan ki konnen, amèn wi alelouya, aprè papa m se mwen. Yon nèg tankou Jonatan ki konnen, amèn wi, aprè Sayil fin jwi, e mwen k pral jwi. Men li asepte, li di zafè. Men m ap gad nan David, m wè yon reyisit. M ap gad nan David, m wè fiti Izrayèl. pou m elve l, paske l ka sove Izrayèl. Jodi a, legliz, malgre nèg la wè se ou ki gen gras la, li wè se ou k ka mennen pèp la, li wè se ou lè w preche pèp la beni, li wè se ou lè w dirije pèp la beni, men l kanpe rèd kòm Sayil, e l gen Abnè dèyè l, men nou ye Jonatan. Èske nou legliz la? Li boure Jonatan. E Bib la pral di m Jonatan renmen David tankou nanm li mesye. Oh! Èske n ka esprime ki lanmou lanmou sa a ye? Lè w renmen yon moun tankou nanm ou, sa vle di moun sa a si w sove w vle pou l sove osi. Èske l avè m? Li renmen m tankou nanm li. Men m ap di sa, chak grenn moun ki la a bat pou bat pou gò Abnè tande. Se vre Bondye ap fè w konnen. Bat pou gò Jonatan di, se pa Abnè. Mèsi sèvitè. Bat pou gò bat pou gò Jonatan. Paske Bondye ap flache w se vre, l ap ba w nosyon, l ap di w gon konplo kont ou. Men w bezwen yon Jonathan pou rive pi rapid. Yes! Bay Bondye pap deplase kite twòn nan konsa pou l vin di sèvitè li gon konplo kont ou. Men n bezwen yon Jonathan. E sa fè nan ministè gen moun fò w fè konfyans. Ou pa ka pa fè tout moun konfyans. Fòk gen yon homme de confiance. Èske w la avè m? Si alelouya m pral di yon pawòl. M pa konn si l ap detwi m demen, men m sèten l pa ka detwi m. Amèn wi. Si se pa yon Jonathan ke Leseyè ta pral rele Pastè Kenson ou pa ta ka pastè legliz jodi a, ou t ap elimine nan Criciúma. Plan te byen woute, li te ranje. Amèn wi. Tout bagay te byen prepare. M tranble ou vin pastè nan Criciúma. Kote w pase? Kote w pase? Men nou bezwen Jonathan nèg ki pa fè tenten pou tenten. Yes. Nèg ki pap negosye pou 1000 reais. Nèg ki pap negosye pou 500 reais. Nèg ki pap negosye pou Niko. Ou wè sak nan menm la? Ou wè ti chè sa? Li ka fè w negosye menm madanm ou. Li ka fè w negosye menm pitit ou. Ti pi devan sa ou wè la a, li ka fè w negosye tout bagay. E pi bon zanmi w gen an ou ka negosye l. Sa vle di ke m pa gen pwoblèm pou m fè zanmi, m ap kontinye fè zanmi. Paske m te jwenn nan David yon zanmi. Lè m ap jwenn David ak Jonathan se te de bon zanmi. E bagay sa a jodi a gen nèg ki p ap dakò fè l pou mwen. Men Jonathan fè l pou David. Gen nèg ki p ap dakò fè l pou ou. Men m di w Jonathan fè l pou David. Gen nèg ki plis wè pitit yo dabò, ki plis wè sa k ap vin dèyè yo a. Men se pa ou menm. Ou pa sòti nan fanmi yo. Ou pa linye yo. Ou pa patènè yo. Ou pa frè yo. Ou pa sè yo. Ou pa kouzen yo. Ou pa kouzin yo. Ou pa nyès yo. Ou pa soulèm yo. Plas la pa ka rezève pou ou. Ah m santi m ta preche wi legliz. Nan fèt li ye m pap rete pli anpil. Se pa pou ou. Yo pa vle sa pou ou. Yo vle pou ou. Lè yo bezwen voye achte chabon an, frè entèl, al chèche yon sak chabon pou mwen. Lè yo bezwen voye lèt la ale, frè entèl, pote lèt la ale pou mwen. Lè yo bezwen voye nan makèt la, frè entèl, al nan makèt la pou mwen. Men yo pa vle kanpe dèyè chè a. Yo pa vle, amèn wi, pou gen vizibilite a. Yo pa vle pou pèp la wè w. Yo pa vle bagay konsa. Se nan ti soulye w pou rete. Men mesye ko. Bon, si yo di m pa gen moun sou latè, lè m al gade istwa Jonathan, mwen m ap di genyen. Si gon Jonathan k ale, fòk gon Jonathan sou tè a toujou. Genyen. M ta renmen nou sezi. Aktyèlman, lè yo di yon nèg se prezidan, ki fason nèg la santi l konfòtab, ki fason l santi l byen. Lè di l santi kote l ye a, li odesi de tout moun nan nasyon an. E se sijè pouvwa sa k pouse Sayil pou l di, jan m wè m ap viv la, jan m ap jwi la, jan m wè m favorab la sou pèp sa a, Tout sa pèp la genyen, yo ap pati avè m. E sa m di pèp sa a, yo desann yo. Li di, m p ap ka pataje wayòm sa a avèk lòt nèg. Se pitit mwen pou ret nan plas mwen. E sa k nan plan sa ye? E Jonatan dèyè l rèd, e Abnè dèyè l rèd mare. Mesye, ban m di nou, e sa k fè nan yon fanmi, lè w tande gen yon konplo kont fanmi an, lè yon moun nan fanmi an resi konnen an, ou prèske pou mouri. E swa se jou k ap konte oubyen minit oubyen segonn. Èske nou aksepte sa m di a la? Lè w konnen an se jou k ap konte oubyen minit oubyen segonn, pa gen mwa ankò. Lè David vin konnen David gen pou e Sayil gen pou touye l, kounye a la w wè, David ta sipoze gentan fè yon jou chita ap manje avèk wa a. Men papa li pa prezante paske gen yon bòdi. Bondye gentan di David pa ale la. Si w al la jodi a, ou fini. Men malgre sa toujou, David poko bon toujou. Kounye a David santi bagay la rèd pou li. Li oblije rele Jonathan antanke ami fidèl, nèg li fè konfyans e nèg li konnen li pral ranplase an Izrayèl kòm wa. Li di, monchè, m gen pou m mouri. Men se papa w k ap touye m. E David pral di yon lòt bagay pou l esprime lanmou l pou Jonathan. Li di, Jonathan, si gen pou m mouri, si m fè yon bagay ki mal, e ou pou touye m, pa kite papa w touye m. Èske w konprann pawòl sa a? Li di, wè, Jonathan, si gen pou m mouri, si m fè yon bagay ki mal, m merite lanmò, pa kite Sayil touye m, ou mèt pou touye m. Paske m fè w konfyans. Konfyans. E ou k pou touye m. Jonathan di, non, m pran Bondye kòm defans. Men sa k pral pase? Pafwa nou menm, nou, Jonathan konn fin defann nou, li konn fin batay pou nou, li konn fin ban nou lavi, nou bliye Jonathan. A, sa yo la a wi. Nou bliye si se Jonathan ki fè nou gen pouvwa a. Nou bliye si se Jonathan ki fè nou vin pastè a. Nou bliye si se Jonathan ki fè nou pran lwil evanjelis la. Nou bliye si se Jonathan ki fè nou vin okipe pòs sa a. Nou bliye si se Jonathan, nou engra anvè Jonathan. Nou pa renmen gratitid. Nou bliye si se Jonathan. Veye fraz sa a, mesye. Pa bliye Jonathan. Men kounye a, gon pati predikatè k pral di, Bondye anlve onksyon wayal la sou lafanmi Sayil, li mete l sou lafanmi Ezayi. Mwen, e pa konsa m wè l, e pa konsa Bib la di.